Mango, yon richès ke nou genyen anpil an Ayiti. Bonjou, bonswa zanmi m yo, se zanmi pa w la TSD pou Ayiti Jan Rabèl Dekole k ap prezante w yon nouvo videyo. Jodi an nou pral pale de mango. Dabò nou pa ka pran pitit la san n pa pran manman l. Ann pase pran mangye a. Mangye a, sa nou rele pye mango a, non syantifik li se Mangifera indica, li soti dans la famille des Anacardiaceae. Ebyen, fwi plant sa pote anpil pou nou sur le plan sanitaire. Donk, jodi a nou pral prezante w 5 byenfè ke mango a kapab genyen sou bon fonksyonman kò a. Premye byenfè ke mango a kapab genyen sou bon fonksyonman kò a, nou kòmanse avèk sa paske nou konnen nou menm Ayisyen nou sansib pou bote nou, ebyen wi mango a se yon bon patenè kosmetoloji, li ede w, li pèmèt ou kenbe koulè po w. Donk li pèmèt po a rete jèn malgre moun nan vye granmoun men nou toujou wè l rete jèn, alò se paske l manje anpil fwi ou ankò anpil mango. Ebyen tou ou kapab itilize mango a kòm yon mask natirèl, se a di ou kapab pase mango a sou po w oubyen ou pase l nan vizaj ou, l ap bon anpil, donk l ap idrate po a. Dezyèm byenfè ke mango a genyen, ebyen mango a li menm li bon kont konstipasyon, se a di li se yon prevansyon kont konstipasyon epi li fasilite dijestyon. Kidonk ou menm ki gen pwoblèm, ki konstipe ou kapab manje mango a, l ap bon pou ou paske se yon fwi ki genyen anpil fibre ladan l. Twazyèm byenfè ke mango a genyen, ebyen wi mango bon pou zye, kidonk li gen anpil vitamin A ak vitamin C ladan l, li bon pou zye, Ou kapab kontinye manje mango pou w kapab wè pou pi lontan. Katriyèm byenfè mango a, ebyen wi, mango a li se yon prevansyon kont kansè kadyovaskilè yo paske li diminye to de move kolestewòl ki genyen nan kò a. Senkyèm byenfè ke mango a genyen, ebyen wi, Mango a se yon prevansyon kont dezidratasyon. Li anpeche ou dezidrate. Li mete anpil dlo nan kò w paske mango a li menm, li genyen plis ke 83 pousan dlo ladan l. Donk, mèsi zanmi m yo, nou rive nan fen videyo a. M espere ke ou te apresye l. Pa bliye di kisa w panse nan espas kòmantè la. Abòne, like, pataje. Se te zanmi paw la TSD, randevou a la pwochèn pou yon lòt.